bonswa. Onè, respè. N ap di ayibobo, m ap salye nou tout alawonnbadè. Kèlkeswa kote nou ye, n ap tande mesaj sa a. Youn nan zansèt nou yo, chèf nou, ki te mennen nou nan endepandans sa a, kòm premye repiblik nwa, kòm sèl repiblik nwa, se pa premye non, kòm sèl repiblik nwa ki te mennen nou nan endepandans sa a. Li te di sa, li te di sa wi, li te di pou nou kapab jere tèt nou, fò nou travay latè. Sa se te mesaj Jean Jacques Dessalines. Li te di, se latè pou nou travay pou nou pa depann de lòt moun. E nou kapab wè ki sa k pase nan listwa avèk vye polisi sou peyi a. Yo touye mouvman agrikilti nou nan peyi a, ki fè ke kounye a nou depann sou lòt peyi, nou depann sou vwazen an k ap vann nou bagay ke yo pa bezwen lakay yo. Nou gen yon pakèt jèn nan peyi a. Olye pou n ap chache, m pa di nou non, pou nou pa gen rèv pou nou vwayaje, pou nou vwayaje, pou nou ale nan lòt peyi. Men pandan w ap ret tann opòtinite sa a, jenn gason, jenn fanm, pote kole. An nou repran mouvman agrikilti a pou nou fè pwòp manje pa nou, manje òganik, grann nou, gran grann nou te konn ap manje. Yon fason pou nou pa depann de vwazen an. Depi w gen tè, w ap toujou kapab bay tèt ou manje si w deside travay tè a.